konnen ke mwen se jèm li, ok, li konnen se li ki te mete m anndan vant manman m, ok. Sa ka rive manman m bliye si se li menm ki te pouse m, ok. M pa pral mande l pou li aksepte m, paske vrèman vre, petèt m te gen dwa deboukante lopital, tou sa. Men papa m li menm rekonèt san l, li konnen san l se san l, ok. Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Jan nou ka wè lan, se Mikley ki vini back nan kay lan pou nou, avèk yon nouvo videyo pou nou. So, mes amours, videyo ke m pote pou nou jodi a, se yon senp ti istwa de lavi m, ok? De anpil kesyon ke nou ap poze. N ap poze anpil kesyon e ke mwen resevwa anpil mesaj e, kòman m te ka di sa? Se yon videyo ke m pa t janm anvi fè pou m te pale, chita pou m ap pale de sa. So, m vin santi ke, an gwo, li nesesè pou m fè yon ti chita pale ansanm avèk nou, etanke fanatik mwen. Sitou pou sa ki ekri de kòmantè ansanm avèk tout kè. Sitou genyen ki konn ap di, mwen vle tèl bagay, si se pa posib, swiv vi w, sige wout ou, kontinye wout ou, fè chemen w. Men avan menm ke m kòmanse nan pati videyo sa, m ap di byenveni ansanm avèk chak grenn nouvo abòne Micley and Fabio. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap envite w fè sa kounye a, abòne ansanm avèk chanèl la. Bay videyo yon like, pataje videyo a, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne ansanm avèk Team Micley and Faby an. Se konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan. So, mes amours, n ap rantre nan pati videyo a. Gen anpil kòmantè, anpil moun k ap di, pa okipe nou de gwosè a non, mes amours. Si nou wè m gwo, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen, sexy an pa ka vini, lè l vle l vini, lè l vle l ale. So, èske m ap ka fè videyo sa? Yeah, m oblije. So, mes amours, mwen resevwa anpil kòmantè kote ke gen moun k ap di m, apa m al Ayiti, yo pa wè fanmi m. Gen moun ki toujou ap di m, yo ta renmen wè manman m. Gen moun ki toujou ap di m, yo ta renmen rekonèt fanmi m. Gen moun tou ki mande m èske manman m ak papa m mouri. Anpil kesyon. M ap fè nou konnen premye repons lan, si manman m ak papa m mouri, manman m ak papa m pa mouri. Manman m ak papa m an vi. Manman m ak papa m la, y ap viv. E y ap viv, y ap viv. Y ap viv. E papa m anfòm. E m kwè manman m anfòm tou. So, mes amours, pafwa gen bagay nou just pa konnen yo. E si yon moun pa mete nou chita pou li rakonte nou, nou p ap janm konnen. E nou p ap konnen. Sensèman, nou p ap konnen. Men m ap ba nou yon ti gras. Tout moun konnen, lè yon fi lesbyèn, ok, lè yon ti fi oubyen yon ti gason gay, yon fi lesbyèn, w ap afiche w, se pa yon desizyon ki fasil ditou. Se yon desizyon lè w ap pran, se sa k fè w toujou, ou sipoze toujou bat pou prè avèk tout sa k ap vini. Ou sipoze bat pou, kòman m te ka di? Ou sipoze bat pou prè, ou sipoze bat gen de responsabilite fòk ou ka pran yo, fòk ou pa sou kont paran ankò. Paske afiche m legalman pou lemond konnen ke mwen lesbyèn, mwen fè sa pandan m ap travay. Zanmi te konnen ke m lesbyèn. Paran te doute ke m lesbyèn. Men, sa pa t janm soti nan bouch mwen pou m ouvri bouch mwen pou m di yon moun ke m lesbyèn. Paske gen de seri de bagay ou pa ka fè lè w devan pòt kay paran. Ebyen mes amours, lè m ap pale nou de devan pòt kay paran, ayy, gen de, ok, se pa yon bagay ki fasil, ok, pou w afiche w. E lè w pran desizyon pou w afiche w, sa mande anpil balans pou mete afich ou an sou balans pou w wè èske ou prè pou sa w pral fè a. Paske nan kominote ayisyèn nan, lè yon fi lesbyèn ou gon pitit gason ki gay, e kòmsi li s on desepsyon fanmi. E kòmsi li s on imilyasyon fanmi. E kòmsi li s on bèt fanmi an pou kominote ayisyèn nan. Men gen de seri de jan ou konnen bagay yo pral ye e sa k fè ou sipoze toujou mete w prè pou tout sa k vini. Mete w prè nan tout sa k vini an, se toujou bat pou w ap travay, pou pa devan pòt kay paran ankò, pou ka bay tèt ou tout sa ke ou gen bezwen, menm si w pa ka bay tèt ou gwo, men pou viv avèk sa ke ou ka bay tèt ou. Mwen se yon timoun ki leve avèk grand sè. M pa t janm leve ni avèk manman, ni a papa. M te leve avèk grand sè, m pa pral eksplike kòman vi m te ye avèk grand sè te ye, ok. Men m panse ke yo menm tou, gen youn nan yo ki ka tonbe sou videyo sa a, li te mèt sou 10, 15 an, m panse ke y ap wè kote ke mwen t ap pale de yo. Lè m te leve ansanm avèk grand sè, en un mot, m ap di yo mèsi paske yo fè anpil bagay ki bon nan lavi m, si yo te vle, m pa t ap la a, ok, paske yo te gentan grand sè. Si yo te vle tiye m, whatever sa yo te vle fè avè m nan, yo t ap fè l, ok. Yo, m ap di yo mèsi paske yo pa t kite m mouri. M p ap viv avèk grand sè depi a laj de 13 pral nan 14 an. M t ap viv ansanm avèk marenn mwen. Ok, marenn mwen, sensèman, s on kado de Dye. Ya, se yon, kòman m te, se yon benediksyon, se yon byen Bondye te fè nan lavi m depi lè m bebe, Bondye te chwazi yon marenn pou mwen. Ya, e yon marenn, sensèman, se te yon marenn. M te vin leve, m al viv avèk marenn mwen. Apre sa, m vin pa kay marenn mwen ankò. Mwen vin abite lakay mwen poukont mwen. Mwen te gen 16 pral nan 17 an. Mwen vle nou tande byen sa ke m ap di a. Mwen te gen 16 pral nan 17 an. Mwen abite lakay mwen poukont mwen. Mwen fini tèt mwen lekòl. Mwen rantre inivèsite. M te gen posiblite nan men m pou m te kanpe lekòl, pou m t al fè biznis, oubyen pou m te ansent, pou m te gen yon timoun, petèt li te ka gen papa, petèt li te ka san papa. M te gen tout posiblite sa yo nan men m. Viv lakay mwen poukont mwen pa t anpeche ke mwen te kontinye lekòl mwen. M te kontinye lekòl mwen, m te fè tout sa m te sipoze fè. Ebyen, pa t janm gen yon vi vrèman pou mwen, antre mwen menm ansanm avèk paran m. Ok? Pa t janm gen yon vi vrèman. Men sa pa t mal ke sa. Pandan sa pa t mal ke sa, Sa ap vin pi mal, se le jour que mwen rantre nan relasyon avèk fi, premye fi ke mwen te afiche pou lemond konnen. Ok? Premye fi ke mwen afiche pou lemond konnen, se la tout bagay pral kòmanse. Ok? Ki pat Faby. Lè ke mwen afiche premye fi ke m t ap afiche, mwen te resevwa mesaj grand sè, tout grand sè ki t ap fè konnen ke sa se desepsyon, sa se yon imilyasyon, èske m konn wè bagay sa nan ras yo, èske dis, èske dat, m te jwenn. E ke èske m konn wè bagay sa nan fanmi yo? Èske m dis, èske m dat? M jwenn tout jan de mesaj sa yo. Mwen jwenn mesaj, genyen tou ki te ekri m se te dènye mesaj yo avè m. Gen sè ke m pa an kominikasyon avèk yo. Sa gen plis ke 4 an. Gen sè m pa an kominikasyon avè yo. Tankou pale pou m tande vwa yo etanke sè pou m ap di yo, bonswa sista, kòman w ye? M vle nou eseye konprann sa. Lè w pa an amoni ansanm avèk fanmi w, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Se sa k fè, anpil moun konn ap di ke mwen plis pè pèdi Faby ke Faby pè pèdi m. En un mot, wi. Poukisa? Paske Faby se fanmi m. Faby se tout mwen. Faby se tout sa m posede. Apre Faby, m pa gen pèsòn ankò. Ok? Faby se tout mwen. Lè nou wè nan yon sans, m ap kriye pou Faby, ou di mwens m pa vle Faby ale, oubyen m vle mete Faby sou men kontwòl, gen de seri de bagay mwen menm mwen konnen ke mwen p ap ka sipòte yo. Ok? Mwen menm ansanm avèk manman m, nou pa an amoni. Ok? M vle nou konnen sa. Nou pa an amoni, se pa paske nou ènmi, ok? M pa ènmi ansanm avèk manman m. Manman m jis pa pale ansanm avèk mwen pou chwa m. Men se pa paske mwen pa an amoni avèk li tankou nou ènmi. Non. Nou jis pa an amoni. Papa m, mwen toujou pale ansanm avèk papa m, paske papa m aksepte m moun ke mwen ye a. Papa m aksepte pitit li konsa, paske mwen se pitit li, li konnen ke mwen se jèm li, ok, li konnen se li ki te mete m anndan vant manman m, ok. Sa ka rive manman m bliye si se li menm ki te pouse m, ok. M pa pral mande l pou li aksepte m, paske vrèman vre, petèt m te gen dwa deboukante lopital, tou sa. Men papa m li menm rekonèt san l, li konnen san l se san l, ok. Li konnen san l se san l, pe enpòt chwa san l fè a, pe enpòt desizyon san l pran, se pitit li, ok. Manman m ka bliye sa, men papa m pa bliye l. M toujou pale ansanm avèk papa m. Apre sa, lòt fanmi genyen ki pa swete wè m nan vi yo pou jiskaske yo mouri. Genyen ki di m yo pa swete wè m nan vi yo pou jiskaske yo mouri. Genyen tou ki kontante yo de pale avè m tou nan telefòn, menm si se pa ipokrizi, genyen ki fè l. Ok, men pou fanmi pwòch, m te toujou regle l, manman m, sè m, frè m, epi papa m. Mwen gen 4 sè bò manman, on frè bò manman. Apre sa, mwen gen on valè sè bò papa, on valè frè bò papa. Ok. M pa on moun ki kole sere ansanm avèk fanmi. M pa konnen kòman pou m eksplike nou sa, pou nou konprann li. M pale ansanm avèk fanmi ki vle. Paske depi a laj ke mwen konnen mwen menm, e mwen menm k ap redi pou tèt mwen, e mwen menm k ap fè tout sa m kapab pou m ede tèt mwen, depi m ap redi pou tèt mwen, m ap travay di, m ap redi pou tèt mwen, m ap goumen pou tèt mwen. Depi a laj sa yo, m konnen ke mwen pa kè de fanmi. Ou vle aksepte m, ou aksepte m, ou pa vle aksepte m tou, m ap viv avèk. Ok? So, mes amours, sispann panse ke mwen, kòman m te ka di, mwen pa vle pale nou de paran m, oubyen mwen te ale Ayiti, mwen pa prezante nou paran m. Pa prezante nou paran m, se pa paske mwen pa gen paran, byen si ke mwen gen paran, m pa t ka prezante nou paran m, paske paran m pa aksepte m avèk chwa m, e mwen menm, m pa prale kay paran m pou m rann yo malalèz, paske m p ap janm renmen yon moun rann mwen malalèz nan vi pa m. Alò, imedyatman ke m konnen mwen pral rann yo malalèz si m bò kote yo, mwen fè an sòt ke mwen pa bò kote yo, non sèlman pou m pa rann yo malalèz, e yo menm tou pou yo pa rann mwen malalèz. Brèf, se ti kout videyo sa a, ok? M pa gen plis pawòl m ap di, e m pa swete ke nou poze m plis kesyon. So, m pa an amoni ansanm avèk paran m jan ke n ap mande a, ok? M pa an amoni avèk paran m, paran m pa aksepte chwa m, men se pa pou otan mwen menm m pa aksepte chwa m, ok? M viv avèk tèt mwen, m viv avèk fanm mwen, m viv avèk moun ke m renmen an. M pa bezwen pèsòn renmen chwa m, m pa bezwen, e m swete ke nou tou pwofite konprann sa. Si manman m, sè m, frè m pa aksepte m avèk yon chwa, m pa may, m pa nwi pou m pa janm gen kontak yo, pou m pa janm pale avèk yo, pou m pa janm tande yo. Sa vle di se pa ti nou menm ki konprann ke nou ka jije chwa m ki pral fè m kite vi m. Se vi m, se sa ke m vle, se sa ke mwen renmen, ok, se sa ke m aksepte fè. Alò kite m viv vi m avèk sa, avèk dezi mwen, ok, kite m viv vi ke mwen renmen an, kite m viv vi ke mwen alèz lan, ok. Sispann di m ke tèl vi pa bon, paske menm manman m, papa m, sè m, frè m, lemond antye te mèt prè pou abandone m jodi an la, m pa gen pwoblèm pou sa, paske se chwa m. E si pou m mouri ladan l, m ap mouri ladan l. Si e pa volonte Bondye pou m pa mouri ladan l tou, m p ap mouri ladan l toutan m toujou di sa. Men pou moman n ap pale la, se chwa m. E pou chwa sa a, m prè pou m afwonte lemond. E pou chwa sa a, m pa gen pwoblèm pou lemond abandone m. Ok? So, mes amours, se konsa, se ti senp ti videyo sa ke m te pote pou nou. Ou menm ki te renmen videyo an, pa bliye ba l yon like, pataje videyo an pou nou, envite yon fanmi ou yon zanmi ou vin abòne ansanm avèk Team Mickley and Faby an. Se konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan.